Zanmi m, m pral ba w yon ti eksplikasyon de karma. Ou wè lè yon zwazo vivan, li vole toupatou e l manje yon pakèt foumi nan lavi l. E lè zwazo sa li menm li mouri, ebyen anpil foumi gonfle sou li, yo manje l. Ou wè tan ak sikonstans, sa ka chanje a tou moman, trè fasil, rapid vit nan yon moman ke w pa t janm imajine. Se poutèt sa, ou dwe saj, ou pa dwe janm imilye, devalorize, meprize, e maltirize pèsòn nan vi sa, paske w pa janm konn demen, ou pa konn kisa demen ka vin ye, ou pa konn kisa demen ka pote. Petèt jodi a, ou ka gen anpil lajan, ou ka gen anpil sante, petèt menm ou ka trè pwisan nan mond sa. Men pa janm bliye gon bagay ki rele karma, gon bagay ki rele letan ki pi pwisan pase w. Ou pa janm konn demen. Ou wè, avèk yon sèl grenn pyebwa, yo ka fè dè milye de grenn alimèt. Men èske w te konnen tou, ou bezwen yon sèl ti grenn alimèt la pou met dife nan tout yon forè e boule plis pase yon milyon pyebwa? Ebyen zanmi m, ann aprann kiltive sajès. Ann aprann pa imilye moun, paske w pa janm konn demen. Ou wè awogans? Awogans se yon maladi ki merite trete.